Ey, egzakteman sa l te vle fè a, li fè l. Ok, li vle sòti nan mizè, li retire tèt li nan mizè. Daprè nou menm, se pou l te Ayiti toujou, pou l te ap pase mizè, pou nou te wè l, pou n ap griyen dan sou li, pou n ap fè mizik sou li, di Dibango pa ka ale. Ok, bon, sa nou vle pou li a, e pa sa Bondye te vle. Bondye te gen plan sou vi l, Bondye vle se Ozetazini pou l te viv, se la Bondye mete l egzakteman. Kèlkeswa radòt nou gen pou nou di, li pa valab, li pa posib, li pa gen enpòtans. Kite bouda Dibango an repo l. Si se mwen Dibango, m pa janm pale kreyòl avèk vye tenten ayisyen sa yo. Depi w vin devan m, m anbarase w, pale fransè, kòm se etidyan w ye, w se entèlektyèl, ouvè dan w pale fransè, paske peyi a se de lang li pale, kreyòl avèk fransè. Ok, nou toujou ap pran pòz nou edike, nou te al nan gwo lekòl, wi, se ki entèlijan. Tankou m tande Guy Wewe ap pale, oh, ki entèlijan, sa l fè? Yon timoun gen 18 an. Konprann? Yon timoun gen 18 an pou l itilize may li, pou l itilize may li, ok? Li fè moun ki pa menm fanmi li ede l rive kote l ye a, tout moun ap pale de li. Ok, yon seri de rayisab, yon seri de malfèktè Ayiti. Konprann? Yon seri de malfèktè Ayiti ki pa renmen wè moun reyisi, ki pa renmen wè bèl bagay pou moun. Yo la nan bouda ti nèg la ap anmègde li, ap anmègde li, ap anmègde li. Èske l rele w? Dayè w ap pale de li, m pa janm tande Dibango pale de li. Ok, Dibango pa janm pale de vye media ayisyen sa yo. Kounya bon, ok, bon mwen m kite Ayiti, depi m kite Ayiti, m vin Ayiti, m kite Ayiti lontan sa. Ok, depi m kite Ayiti, m vin isi. Se sa pou Dibango fè radòt media. M fè tout sa m te gen pou m fè san radòt media. Ok, si Dibango nan nivo m, Dibango pa bezwen anyen ankò, paske m pa bezwen nou mwen menm. Ki radòt media? Kounya ou panse m pral nan radòt media, m pral bezwen pou nou validite sa m bezwen fè nan vi m. M se yon nèg ki gen gwo kay mwen, m fè sa m vle, m konn konbyen machin mwen, m gen bèl fanmi mwen, bèl bagay, m gen lajan, m gen bèl djòb mwen, bagay, san radòt media ayisyen. Dibango pa bezwen nan antrave l ansanm avè nou. Ok. Nou la nan bouda ti nèg la anmègde li, anmègde li, anmègde li paske l pale fransè. Nou di nou al lekòl. Ouvè dan nou pale fransè. Nou tout konnen se ayisyen li ye, se Ayiti l te ye. Ki jan l fè ka pale fransè, nou menm nou pa ka pale fransè? Epi nou di nou te al lekòl. Sa vle di anba ban nou te ye? Lekòl Dibango te ale a, li pa gen l ankò Ayiti? Al nan lekòl Dibango a pou n al aprann pale fransè. On pakèt moun ap plede pale tenten, voye monte, voye monte, tankou ti nèg la se yon moun li tiye. Ti nèg la bat zèl li, li tonbe isi. Ok, kote tout moun vle ye a, li, pou li menm, ou wè souri nan figi ti nèg la. Ok, lè ti nèg la te Ayiti, bagay yo tèlman pa bon pou li, atò masisi l tcheke pou l wè si yo te ka ede l. Yo mete l nan lari, yo fè videyo pou li, yo rikòde li, epi yo mete voice li deyò pou yo ka imilye li. Ok, nan pale kreyòl avèk ayisyen parèy li, yo pran l, yo mete l sou entènèt, fè hit sou li, pale anpil. Ok, pou yo wè si yo te ka imilye li, pou yo antere l nan mizè a plis. Ok, li still pa dekouraje, l kontinye ale. Sa nou bezwen konsa ankò? Sa nou bezwen ankò? Tankou vye Daly Valè sa m tande k ap ranse avèk Dibango, avèk tout lòt vye Ayisyen tèt anba ki gen dwa isi ki pako menm gen papye yo menm, k ap ranse yo. Sa yo pa ka fè anyen pou Dibango. Sa nou ka fè pou li? N ap vin ba l konsèy, n ap vin ba l konsèy. Tankou gen yon seri, gen yon lòt towo m tande k ap vin di pou l al lekòl. Pou Dibango al lekòl. W al lekòl ou menm? W al lekòl? O peyi isi, peyi isi. Ok, peyi isi e anglè yo pale. Ou pale anglè, ou pa menm pale anglè. Kite bouda Dibango an repo l. Yon timoun konsa a 18 an, li fè gwosè efò sa, ba l respè pito. Ok? Chaje lòt ti jèn Ayiti ki gen 18 an, ki gen talan sa. Nou, kòm nou di, li te ka fè lòt bagay, nou vle sipòte moun sa yo. Al sipòte yo, mennen yo isi. Li ta bèl si nou ta mennen lòt plizyè 18 an Ayiti ki gen talan sa yo, mennen yo bò isi a, ankadre yo, felisite yo pou travay y ap fè, chaje k ap fè travay sa Ayiti. Kite bouda Dibango an repo ki gentan tonbe bò isi a. Dibango gentan fè vi l deja la. Depi w tonbe bò isi a, pa gen fè bak pou ou. Ok? Dèyè Ayiti chaje lòt ti jèn toujou ki chaje, ki bezwen èd. Al dèyè, al dèyè a, pran de twa jèn tankou Dibango, mennen yo bò isi a pou nou fè, kòm yo menm yo pale kreyòl, yo pa pale fransè, jan nou vle l la. Al pran sa ki vle pale kreyòl avè nou an, mennen yo bò isi a pou yo reyisi menm jan a Dibango. Nou kont Dibango ki reyisi paske l ap pale fransè. Kite bouda Dibango an repo l. Kisa Dibango fè la? Dibango pa fè okenn zak, li pa bagay, se li jis chwazi youn nan lang peyi a, paske li twouve se trèt nou ye, nan konsa l ap gen mwens trèt vin anba fal li, vin kominike avè li. Ok, nan konsa vre, nou tout trèt tankou nou yo, n ap difisil pou n chita devan l paske nou pa ka pale fransè. Si pa gen kreyòl nou tou bèbè. Kite bouda Dibango an repo l. Se sa m te gen pou m di nou.